Tout moun ki ap gade videyo sa, nou konnen se yon plezi pou mwen pou m toujou fè videyo pou nou. Kote ke gouvènman ayisyen an fèk bay yon ultimatòm, kote ke l di li bay yon tan limite pou tout ayisyen ki poko gen ak de nesans pou yo fè prese prese pou yo ka gentan fè demand ak de nesans lan pou yo ka genyen l nan men yo. Paske anpil fwa, alò, sou ultimatòm sa a ke gouvènman an bay la, m ap opine tou piti, anpil fwa, nou menm, nou fè timoun yo, men nou pa, gen anpil moun nan ki pa prese al deklare pitit li, sitou pafwa lè ke ou jwenn moun nan ap di w konsa, gon pwoblèm, èske se papa k ap pot sinyati, èske se manman, pafwa relasyon an konn kraze depi lè timoun nan nan vant oubyen depi lè timoun nan apèn fèt, sa vin koz ankò timoun nan pran yon bann tan san ke l pa koupab, e manman poko deklare, papa poko deklare, pafwa yo konn vle tou lè de sinyati pou l genyen, vin fè ke e timoun nan k soufri. Alò, ak ultimatòm sa a ke gouvènman ayisyen an bay, e m rete kwè sa petèt ka plis fèt Ayiti, paske lè lòt ayisyen k ap viv nan lòt peyi yo, premye bagay yo fè lè pitit yo fèt, se swa Etazini, se swa an Frans, Kanada, Meksik, avèk lòt peyi eksetera, yo kouri al deklare l. Men pafwa, lè se Ayiti, timoun nan konn menm gen ak de nesans li a 4 an, a 5 an, sa fè l antre an reta nan lekòl, avèk anpil lòt bagay. Abòne sou chèn sa, n ap toujou pote bèl videyo enteresan pou ou. N ap wè ankò nan yon lòt videyo.